Bonjou, bonswa, depan de moman w ap gad videyo sa. E mwen di w byenvini sou chanèl Promo Maximum nan, ou menm ki vini pou premye fwa, e ou menm tou ki te deja la k ap gad videyo sa, mwen di w mèsi. Mèsi paske w toujou rete konekte avèk nou, konnen se ou menm sèl ki sponsor nou. E kòm nou konnen deja nan rezo sosyo yo, sa k t ap fè la une nan, yo ta fè konnen ke BLTS ta apreyande Izolan nan èpòt entènasyonal peyi Dayiti pandan ke li t ap prale an Repiblik Dominikèn. E men, e tout moun nan te gentan choke, tout moun te gentan pale anpil sou arestasyon mesye Izolan, atis Izolan. Ebyen, misye menm, li te pran lapawòl apre sa, daprè li, li ta fè konnen se pa yon arestasyon, yo te jis mennen li nan DCPJ jis pou li te ka reponn nan kèlke kesyon. Men li menm, li pa di ki kesyon yo te poze li, paske li di li menm fè konnen gen bagay ki rete pèsonèl ke li pap pale, men misye ta fè, misye ta bay eksplikasyon enpe sou sa e nèg yo te di li, poukisa nèg yo te pran li pou ale nan DCPJ. E daprè m, m ap di se pa yon arestasyon, m panse yo te bezwen kèk enfòmasyon petèt sou mesye a pandan se tan li t ap vwayaje, e men misye menm li te ale, li te al reponn kèlke kesyon. Nou pral fè w tande nan yon ti moman kisa Izolan t ap di. Konsa n ap di w rete la jis nan fen videyo a pou w tande kisa atis lan t ap eksplike. Pa bliye like videyo sa, ou menm k ap gade l, e m ap di w menm abòne avèk chanèl la ou menm ki pako fè sa. Ann tande. Ok, lè m te rive nan èpòt la, mwen te jwenn 2 ajan BLTS ki te di Zò a, sorry, nou pa gen pyès pwoblèm avè w, nou pa gen lòd BLTS pou nou kanpe w èpòt la, men nou te gen lòd chèf DCPJ ki te di, lè w ap pase èpòt la, fò w kanpe pou, fòk nou kanpe w pou yo poze w kèlke kesyon anvan w vwayaje. M di pa gen pwoblèm, mwen swiv nèg yo byen nòmal, nou ale nan biwo BLTS ki nan èpòt la, nèg yo rele chèf DCPJ an, chèf DCPJ an di nèg yo èske yo ka vin ansanm avè yo nan, avè m nan DCPJ kote yo, nou ale byen nòmal, lè nou te, lè nou rive nan DCPJ, yo poze n anpil kesyon, e bon, sa m te ka di, kesyon pèsonèl, yo poze m yon pakèt kesyon ke mwen, mwen di yo bon, mwen menm m pa konnen kesyon sa yo, m pa, paske m pa moun, m pa jan de moun sa yo. E yo te mande m telefòn mwen, m bay telefòn mwen, yo mande m kòd telefòn nan, mwen di non m pap ka bay kòd telefòn nan, m ap antre kòd la pou nou, m ap rete bò kote n, paske m gen mesaj, m gen bagay, pa mesaj, eskize, mwen di, mwen gen bagay pèsonèl e nan telefòn mwen, m pa ta vle kòmsi. Mwen di yo mwen gen, eskize, konnen telefòn mwen toujou ap sone mezanmi. E mwen di mwen gen kèk bagay pèsonèl nan telefòn mwen, ou konprann, so, li pa fin nòmal e pou n ap gade l. Sof ke m ap rantre kòd la pou nou, m ap rete bò kote nou an, epi nou mèt fouye telefòn nan jan nou vle. E nèg yo te byen rilaks, yo dakò, yo fè sa ansanm avè n. Yo pran telefòn nan, yo fouye telefòn nan, yo fè tout bagay, yo fè anpil apèl moun kwè lapolis ap chache nan peyi a sou telefòn mwen pou yo wè si yo gen kontak nan telefòn mwen, yo fè l. E pa gen non pèsonn. Paske mwen menm, mwen s on nèg, m ka di w, m pa konn nan anyen wrong, m pa konn nan pale avèk bagay moun wrong, ou konprann sa m vle di w la. E yo pran telefòn mwen, yo gade ki konvèzasyon mwen gen ansanm avèk majistra Youri Chevry nan telefòn mwen, paske majistra Youri Chevry plis ke afè manadjè, nou se fanmi, ou konprann sa m vle di w la. Se lè sa m rann kont ke m pa t janm gen mesaj ke mwen menm avèk majistra Youri Chevry, depi anvan l te majistra, yo pa t janm efase nan telefòn mwen. E yo wè pa gen anyen wrong ki pale ant mwen menm e majistra Youri Chevry nan telefòn mwen, pa gen bagay konsa ditou. E apre sa, yo di m, m te gen yon tranzaksyon m fè yè, e nan jou m t ap vwayaje a, yo mande poukisa m t al retire kòb sa labank, m esplike poukisa m t al retire kòb la labank, yo mande m èske m ka bay yon prèv de sa, mwen di yo pa gen pwoblèm, demen si Dye vle m ap pote yon papye ki di men kisa m t al fè a kòb sa, e men kisa m fè a kòb la, epi vrèman sa m te di an, yo di m nan jedi yo p ap fonksyone, jodi an m mèt vini, yo te kenbe paspò m pou sa. Mwen vini, mwen bay papye a, e yo verifye sa m te di a e sa, epi yo renmèt mwen paspò m. E brèf, mwen la e pa pou. M kwè w tande w konprann, epi mwen di w mèsi paske w te ret gade videyo sa jiska lafen. N ap pran randevou nan yon lòt videyo.